Bondye beni w zanmi m. Ou te konnen chak fwa dyab leve kont ou, chak fwa ou wè dyab la leve l ap ba w presyon, li boulvèse, li fache kont ou, se paske ou fè kè Bondye w la kontan. Chak fwa ou fè yon bagay, ou wè dyab la fache, se paske Bondye w la kontan. Men chak fwa ou wè ou rete ou wè dyab kontan ansanm avè w, se paske ou fè kè Bondye w la fache. Se paske ou fè kè Bondye w la triste. Mwen menm ansanm avè w, an nou fè tout sa nou kapab pou nou brize kè dyab la, men pou nou ranje kè Bondye. An nou fè tout sa ki pou fè dyab la fache, men pou nou fè kè Bondye nou an kontan. Selon Jak 4 vèsè 7, li di se poutèt sa desann nou devan Bondye, pran pozisyon kont Satan, l ap kouri kite nou. An nou soumèt nou devan Bondye, lè nou soumèt nou devan Bondye, dyab la ap fache. Men a chak fwa nou dezobeyi Bondye, nou konnen dyab la ap kontan paske nou dezobeyi Bondye. An nou fè tout sa k posib pou nou brize kè dyab la, men pou nou ranje kè Bondye nou an. Si w kwè sa, di amèn, ke Bondye beni w.